M di w pa klere m ak bagay ki nan men w non, ou pa tande. Depi maten m chita la, m ap bwè kleren mwen. Ou anpil fwa gen moun ki di w, lè ou bwè kleren, kontanès ou, on pal pasi pala. Bon, mwen menm, m pa konsa. Je m'assise sur une chaise pour parler, dialoguer, bavarder menm. Gen moun ki rele m kaka kleren pou frekan yo, m pa bwè nan pòch a yo. Wè, m te chwazi pou m pa t janm bwè kleren. Plizyè fwa m di m ap kite bwè kleren. Li bon, hein? M di m ap kite bwè kleren. Chak lè m sonje machann kleren an gen 4 timoun l ap voye lekòl. Se nan kleren an li peye lekòl timoun yo. Sa fè m pa kite, se si m kite timoun li yo p ap lekòl. Ou konprann? M te konn fimen tou wi. Ou konn poukisa m pa fimen ankò? Se paske lè m gade sa fimen, lafimen fè dèyè chodyè, m pa vle pou l fè estomak mwen menm jan dèyè chodyè. Kounye a sèlman kleren m kenbe. Ou konprann, m pa ka pran toulède ansanm. Sa se yon bweson wi m genyen ki rele deranje kretyen. Deranje kretyen. Gen kleren lè w bwè. M pa ka bwè anpil, m pa bwè anpil. M annik tape, m goute, m lave zye mwen. M pa ka bwè anpil. Mwen menm si fwadi m pa ka bwè anpil. Kiyès sa? Hein? Se ou? Bonne fête, happy birthday to you.